Basya, Arisimas, Bèlè, ok, tout moun an jeneral. E Kempès, di m non, di m non, sa k pase, sa k gen anba nan Bèlè, Kempès? Bon, m ka di w frè m, toujou gon rimè k ap kouri ke nou menm, nou gen pou n atake Solino, nou pa t janm nan gè avèk Solino, menm pou jwèt. M pa t janm gen foli tou pou m pran Solino. Mwen menm tout, se vizyon m antre lakay. Ok. Monchè, gon bagay k ap deplwaye nan zòn anlè sa yo. M ka di w, tankou nèg Ti Manno, lè chanpay la t ap koule, t ap debouche, pa t gen moun ki te konnen. Ou konprann sa m di w lan? Kounye a, jounen jodi an la, nèg yo, inisyativ yo la, se yon pakèt nèg yo pran pòz yo bare anlè a. M ka di w, ou gen Ti Manno, ou gen Daniel, Daniel la se yon polisye. Ou gen Romario, misye se yon polisye. Gen Robinson nan sa se yon atache li ye. Ou gen Annivway, ou konn sa m di w lan, ou gen youn ki rele Angelo. Nèg sa yo ap pran le plezi yo, se pran moun pran pòz y ap chache nèg Kempès, o wi, pou chache timoun Bèlè pran yo touye yo. E le poukwa, m pral di w ankò, ou gen Ti Manno, si m manti l ap moute radyo pou l demanti m. Nèg sa yo gen yon gran Vita wouj. Vit tente 100 plak ki pran pòz y ap chache nèg Kempès, epi nèg sa yo tou ap fè kidnapin, ou konprann sa m di w la, an solo. Sa m di w, pwoblèm mwen genyen avèk Dèlma 2. Dèlma 2, e la m fèt, e la m grandi, e m grandi ri Timas tou. Ou konprann sa m di w lan, frè? Dezyèm pwoblèm, se vin gen avè m. E poutèt sa m ap korije kamarad la m t ap tande l la, ki di nèg Ti Manno yo konn pote kidnapin moun pou m al sere. Men ni, m ap korije kamarad la. Misye te vin pwopoze m, ou konprann, pou m te kenbe bagay pou li. M di, monchè, An palan de kiyès? An palan de kiyès? An palan de Ti Manno, nèg 90 yo. Kisa l te pwopoze w pou kenbe pou li konsa, Kempès? Kidnapin. M pa konprann sa m di w la. Kidnapin? M di, wi. Ok. Sa vle di la, se kleng li ap fè l pou pote pou m kenbe l. M di non frè, ban m di w byen. Ou wè la se nan sosyal nou ye. Ou wè kijan Bèlè ap fonksyone. Ou wè kijan Ri Timas ap fonksyone. Bon, misye la te kòmanse ap ralanti sou mwen. Ou konprann sa m di w lan? Pou kidnapin, nèg sa yo ap fè, nèg sa yo t kidnapè. Bagay ap di w nèg Bèlè, ou Kempès, se sela. Mande tout moun nan Ri Timas. Nou pa janm fè bagay sa yo. E Ti Manno konnen tou kijan mwen menm mwen fonksyone. Men Kempès, tout moun konnen, men Kempès, tout moun konnen Kempès se alye Izo, se alye Ti Lapli, se alye Vitelòm, e tout moun konnen nèg sa yo fè anpil kidnaping, èske endirèkteman ou pa enplike? Paske nèg sa yo se alye w. Ban m di w byen frè m. M pral di w sa m pral di w lan. Men ni. Ou gen dwa ap mache, tankou eskize pou ekspresyon an wi, depi w ap, lè fi ap mache a yon moun ki bouzen, yo toujou konnen e bouzen w ye, an pou pa sa. Ou pa konprann? Èske w konprann sa m di w lan frè m? M ka alye tout nèg sa yo, se je pèp, gen je nèf. Nou renmen je pèp. Ou pa konprann sa m di w lan? Yo menm yo gen dwa ale, yo menm yo gen dwa ap kore m. Ou pa konprann sa m di w lan? Si m bezwen yon bagay, yo alye m. Ou pa konprann sa m di w lan? Yo voye l ban mwen. Ou pa konprann sa m di w lan? La, m pral di w, nèg sa yo, yo pran pòz ankò. Wè yo bare anlè a, e Ti Manno te fè bare anlè a pou yo te ka fè kòb avèk yon manm nan gouvènman an. An palan de kiyès? An palan de kiyès nan gouvènman an? De nèg 90 yo. Wi, kiyès nan gouvènman an nèg yo te bezwen fè kòb ansanm avè l? Chè, trè byento, m gen pou m lage l. Wè gon lè m te di w mwen m ap lage, m gen pou m pale. Ann pran egzanp, èske m mache? M pa mache. Lè m bezwen bal, kòman nèg sa yo te konn al dèyè bal pou mwen? Ki nèg sa yo? Tankou menm nèg 90 yo. Men Kempès, èske w pa ka fè nou jwenn kèlke non e otorite yo, nèg nan lapolis ki konn kolabore ansanm avè w? Ba nou kèk non non. Non, ban m di w byen. Wè mwen menm m se yon nèg ki gen grenn nan mouda m, cheri. Eskize pou tout moun k ap tande m yo. Wè mwen depi m te gen yon moun nan gouvènman ki te konn ap finanse m, tankou jan m wè y atake je pèp la m t ap bay non yo. Oke? Ni nan pouvwa m t ap bay non yo. Oke? Mwen menm lè w wè m bezwen konprime, bezwen fè travès, se menm nèg sa yo ki te konn ap fè travès pou mwen. Wi. Lè w pale de travès, sa vle di kisa? Travès, lè m bezwen zam oubyen bal. E yo konn annik di m konsa yo gon moun ki gen tèl manch long pou vann. Ou pa konprann. Mwen menm m gen dwa di konbyen kòb yo annik ban m, m di anben al dèyè l, yo pote l ban mwen epi m ba yo kòb yo. Bon, jounen jodi a, nèg sa yo y alye m yo te ye. E paske yo mal kanpe. Gen bagay y ap vin pwopoze m, m wè bagay y ap vin pwopoze m, y ap vin mete m choke plis ke jan m cho a. M ta renmen di moun Solino, ban m di nou byen. Moun Kempès pa nan kont avè nou. Sa fè 1. Moun Bèlè pa nan kont ansanm avè nou. Ok. Nou menm rete kè kal. Bagay yo di w wi Bèlè ap pote boure sou Solino. Pa gen bagay sa yo bò kote nou. Ok. Son ti gwoup vòlè. Ou wè kou kounya la. Nèg sa yo nan 30 an pa anba mòn Dede. Nèg sa yo se pran. Pou nèg sa yo ap chache moun ke moun Kempès. Fò yo ta fò yo ta se pwòp tèt yo wi. E alim yo te ye. Kòb lekòl la e mwen menm. Kòb lopital la e mwen menm. Wa konprann. Kòb kay la e mwen menm. Yo bezwen fè pwogram e mwen menm. Kempès, Epi pou kounya yap. Ou menm kòm yon alye sur Izo avèk nou kapab di Luckson nan Savyen, èske yon jou sa pa moute nan tèt ou pou ta ramne Izo avèk Luckson a la rezon, yon fason pou nèg yo ta fè yon poze sou zak banditism ke yap fè sou popilasyon an? Bon, banm di, gon lè m te pale, frè m, banm di w, dèyè tout nèg gentan gen zam nan men yo. Se pa pote boure a pou vin dèyè zam nan men nou nan geto a. Se dyalòg. Si w vini pou vin pote boure nan geto a, nèg la li menm li gen zam, li gen bal, li pap janm gade w non. Èske w konprann? Bagay pa fèt pa lafòs. E nèg la e chita l chita, zam vin jwenn li. Wa konprann fò w ka pale ansanm avè l. E l pa sòti. Ann pran egzanp tou. E sèl se pèp ki pwoblèm nan nan peyi a? Non. Sa vle di je 9 se pitit madan marye. Je 9 se pitit madan marye, pa vre? Je pèp e pitit fanm deyò. Nèg sa yo e pa vòlè yo ye? Nèg sa yo chak jou y ap vòlè kamyon. Ou konprann sa m di w lan? W ap gade Babekyou k ap di konsa, o wi, Bwa Kale. Lè l t al kase kay Ti Tony an. Bon, lòt bagay, la sèl diferans, mwen menm m pa pou je pèp, m pa pou je 9. Men sèl bagay nou menm nou remake kòm jounalis, e nou wè je pèp li menm li plis bay pèp la bwa kale. Pase nan ka de kidnaping, nan sa nou wè nèg yo ap fè, nèg Luckson yo, nèg anba yo bò vilaj la, nèg anlè nan gran ravin, nèg Vitelòm yo, nou plis wè se ti malere, ti malerèz. Mwen menm m pa vote kòmsi kidnaping oubyen deblozay nèg je 9 yo ap fè. Se vre nèg je 9 yo fè va sou gwo biznis yo, men kounye la pi gwo pwoblèm nan ke popilasyon vin gon ralbòl avèk nèg je pèp yo, se paske se plis ti pèp la nèg yo fè soufri. Ban m di w frè m, ok, on mal, lè w pran on kamyon, on kamyon gran nèg ou pran, malèrèz la konn sot pran kòb eskont wi, wi, kounye a w detounen kamyon sa, hein, nèg tankou Tayson konsa k ap pran kamyon Kafou Douya, malèrèz la lè konsa w pran kamyon l, se yon eskont li t al pran labank wi, wa konprann sa m di w lan. Le poukwa fò yo pat ladann menm. Nèg sa e zak yap fè. Wap gade anndan azil kominal frèm. E paske ou pa ka al la. La se e la nèg yo mete kontenè yo mete kamyon wi. Chaje wi frèm. Fò chodyè a pa bouyi yon sèl bò. Se pou sa ou wè la wap wè toujou pa gen lapè nan peyi a. E lè nèg yo tou ap fè peyi yap di yap di nèg a zam yo sa. Lè yap fè peyi yo pa sou fè peyi. Kempès, la chasse aux sorcières dèyè bandi lanse. E Frantz Elbé, nou wè nèg yo di y ap y ap degaje kou mèt Janjak pou yo eradike bagay bandi nan peyi Dayiti. Malgre nou wè nèg yo se fim y ap fè. Men èske ou menm, menm jan gen anpil nèg k al finanse bandi, k ap bay bandi yo zam nan geto yo, epi se menm nèg sa yo ki lage koukouwouj dèyè bandi yo, èske Kempès pa ka tou li menm met kaka chat la deyò, ba nou kèk grenn non nan lapolis la, bay nou kèk nèg nou konnen ki konn kolabore e avèk de prèv, pa egzanp, de voice note, de screenshot, yon seri de SMS ki rekòmandman lapolis la, ikonpri otorite yo. Ok, ban m di w frè m, wè mwen menm m di w sa ankò, m se yon nèg ki gen kran, m konnen m fèt yon jou yon lè pou m mouri, ou pa konprann sa m di w la. Wè si m te gen ni otorite ni nan lapolis ki te konn pale avèk Kempès yon jou, m t ap zole. Ki te konn bay Kempès zam yon jou, m t ap di l. Ok frè m, m pa di w byen. Si nèg baz ka de betiz ou konn annik di e Kempès, m gon moun ki gon manch long wi, m sanble fin fè pri l wa pale avè m, men menm yo menm ki pote l, ni bal la. Nèg sa yo alye m yo te ye frè. M di w sa ankò se alye m nèg sa yo te ye. Ou konprann se paske nèg yo vin pwopoze m de seri de bagay, m pa vle l. M wè nèg yo se chofe yo ta vle chofe m plis. Lè m di w nèg yo tankou nèg k ap vin sou ti manno yo, wa konprann frè m. Ok Kempès, m tande w. Men Kempès, onèt ansanm avè m, paske pou listwa e pou laverite se tout lemond antye k ap tande w la. Di nou non Kempès, paske nou konnen ou izole anndan kote w ye nan Belè. Kòman Kempès fè jwenn mwayen pou li achte minisyon avèk zam, pou l konbat tout nèg, jan w di yo, nèg 90 yo, nèg G9 yo? Ban m di w byen, w ap tande frè m. M ap tande w Kempès. Mwen menm, kòm ou sot di, men ki alye, e pa se, e nan je pèp, se len de lòt, wa konprann sa m di w lan. La, M konn annik gen bal, bal mwen pral fini, Ali m voye bal pou mwen. Ou pa konprann sa m di w lan. Lè mwen m bezwen gen zam, ou pa konprann sa m di w lan, m pa renmen nèg nan gouvènman, ni polisye, ni iks, paske m pa ka antrave moun. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di m gen dwa ap sanble. Oke frè m. Sanble an, m gen dwa rele yon alye, m di m gentan m bezwen achte yon manch long. Ou konprann sa m di w lan? Alye a di m konbyen kòb m manke, m di l m manke tan, li voye l ban mwen. Oke frè m. Ok. M pa pral antrave ankenn moun, ni nan gouvènman, ni polisye ki pa konn anyen arevwa avèk Kempès. Ok. Mwen menm m ap redi w sa ankò, nèg sa yo wè t kanpe konsa la, nèg sa yo alye m yo te ye. Tankou pifò nan polisye ou wè t Solino. Ok. Pifò e pifò nèg 90 yo, se alye m. Sa k fè deblozay la pral pete, m di w men pou men kijan deblozay la pete. Nèg la pa ka, m pa ka konnen m ap goumen, m bezwen antre lakay mwen. Pou di m ou pral vin pote kidnapin ban m kenbe. Hein? Ou bezwen antrave m. Ou bezwen moun Bèlè te kouri dèyè m. E al mande yon moun Bèlè, yon moun ri Timas, si n janm gen bagay sa nan zòn nan. Ok, ok. Enben, Kempès, fè yon ti pale nou nan de Mackendy, selon enfòmasyon ki rive jwenn nou ki ta tonbe nan baz 90. Bon, Mackendy la li menm, se li menm ki kòmanse gè a, frè m. Ok? E yo te bay sa. Se misye, pou yon basen dlo, li te kòmanse gè a. Ou konnen pandan l kòmanse gè a, li tou kanpe avèk nèg yo. Lè sa, m pa kache di w misye tire sou mwen, frè m. Se li k kòmanse gè, li soti nan Bilou, Wouzil nan men l l ap bay bal. Lè cha a antre sou nou nan ri Timas lan, lè sa nèg yo di, se otaj, w ap tande frè, gen nenpòt 40 kidnapin nan ri Timas, yo pral delonje. Epi manti nèg yo vini se kase boutik, ou konn sa m di w, Makendy desann menm desann cha l, Makendy Sowè a. Agad l ap di, boule sa, men kay entèl, men kay entèl. Ou konnen pa gen yon bagay w ap fè pou lanati pa leve kont ou. Kanmenm, kanmenm. Depi e mal w ap fè frè m, yon lè w ap pot tèt ou vini. Enhen, w ap pot tèt ou vini. Anben frè m, an mete antèn sou Makendy. Ou pa konprann. E pa sou sèl Makendy yo met antèn non. Ou tande frè. Ok, m tande. Mwen menm, nou pa pral pran inosan, menm pou jwèt. Ou wè nèg sa yo menm y ap fè vakam pran inosan, o wi moun sa konn desann kot Kempès se konn ap ba l kòb yo jwenn li yo touye l. Se pa vre? Moun sa li soti nan Bèlè yo jwenn li yo touye l. Nèg sa yo e lach yo ye. Men grenn nan mouda w pou afwonte m. Ou konprann? Nèg a zam ou nèg a zam pa tiye inosan. E nou tout ki te konn vin kot Kempès la yo tout wi. Yo konn pa bay ti malere yo tan non pou m sèvi yo non. Chak jou yo gen pwoblèm wi. Kay la e Kempès. Lekòl la e Kempès. Lopital la e Kempès. Hein? Pwogram nan e Kempès. Kounye a, pou nèg sa yo t ap chache moun, fò yo t ap chache pwòp tèt yo. Pou nèg sa yo t ap si. Kempès pou listwa e pou laverite, di nou non, kisa k ap fèt? Kòman bagay yo ye anba nan Bèlè? Bon, m salye nou tout nèt an jeneral, tout moun k ap tande m, tout moun Solino, Basya, Aritimas, Bèlè, ok, tout moun an jeneral. E Kempès, di m non, di m non, sa k pase, sa k gen anba nan Bèlè, Kempès? Bon, m ka di w frè m, toujou gon rimè k ap kouri ke nou menm nou gen pou n atake Solino, nou pa t janm nan gè avèk Solino, menm pou jwèt. M pa t janm gen foli tou pou m pran Solino. E mwen menm tout se vizyon m antre lakay. Ok. Monchè, gon bagay k ap deplwaye nan zòn anlè sa yo. M ka di w, tankou nèg Ti Manno, lè chanpay la t ap koule, t ap debouche, pa t gen moun ki te konnen. Ou konprann sa m di w lan? Kounye a, jounen jodi an la, nèg yo, inisyativ yo la, se yon pakèt nèg yo pran pòz yo bare anlè a. M ka di w, ou gen Ti Manno, ou gen Daniel, Daniel la se yon polisye. Ou gen Romario, misye se yon polisye. Gen Robinson nan sa se yon atache li ye. Ou gen Annivway, ou konn sa m di w lan, ou gen youn ki rele Angelo. Nèg sa yo ap pran lè plezi yo, se pran moun pran pòz y ap chache nèg Kempès, o wi, pou chache timoun Bèlè pran yo touye yo. E le poukwa, m pral di w ankò, ou gen Ti Manno, si m manti l ap moute radyo pou l demanti m. Nèg sa yo gen yon gran vita wouj. Vit tente 100 plak ki pran pòz y ap chache nèg Kempès, epi nèg sa yo tou ap fè kidnapin. Ou konprann sa m di w lan, an solo. Sa m di w, pwoblèm mwen genyen avèk Dèlma 2. E Dèlma 2, e la m fèt, e la m grandi, e m grandi ri Timas tou. Ou konprann sa m di w lan, frè? Dezyèm pwoblèm, se vin gen avè m. E poutèt sa m ap korije kamarad la, m t ap tande l la, ki di nèg Ti Manno yo konn pote kidnapin mwen pou m al sere. Men ni, m ap korije kamarad la. Misye te vin pwopoze m, ou konprann, pou m te kenbe bagay pou li. Di monchè. An palan de kiyès? An palan de kiyès? An palan de Ti Manno, nèg 90 yo. Kisa l te pwopoze w pou kenbe pou li konsa, Kempès? Kidnapin. Ou pa konprann sa m di w la. Kidnaping? Wi. Ok. Sa vle di la, se kleng li ap fè l pou pote pou m kenbe l. M di non frè, ban m di w byen. Ou wè la se nan sosyal nou ye. Ou wè kijan Bèlè ap fonksyone. Ou wè kijan Riximas ap fonksyone. Bon, misye la te kòmanse ap ralanti sou mwen. Ou konprann sa m di w lan? Pou kidnapin, nèg sa yo ap fè, nèg sa yo t kidnapè. Bagay ap di w nèg Bèlè, ou Kempès, se sela. Mande tout moun nan Riximas. Nou pa janm fè bagay sa yo. E Ti Manno konnen tou kijan mwen menm mwen fonksyone. Men Kempès, tout moun konnen, men Kempès, tout moun konnen Kempès se alye Izo, se alye Ti Lapli, se alye Vitelòm, men tout moun konnen nèg sa yo fè anpil kidnaping, èske endirèkteman ou pa enplike? Paske nèg sa yo se alye w. Ban m di w byen frè m. M pral di w sa m pral di w lan, Menni. Ou gen dwa ap mache, tankou eskize pou ekspresyon an wi, depi w ap, lè fi ap mache a yon moun ki bouzen, yo toujou konnen e bouzen w ye, anpi w pa sa. Ou pa konprann. Èske w konprann sa m di w lan frè m? M ka alye tout nèg sa yo, se je pèp, gen je nèf. Nou renmen je pèp. Ou pa konprann sa m di w lan. Yo menm yo gen dwa ale, yo menm yo gen dwa ap kore m. Ou pa konprann sa m di w lan. Si m bezwen yon bagay, yo alye m. Ou pa konprann sa m di w lan. Yo voye l ban mwen. Ou pa konprann sa m di w lan. La, m pral di w nèg sa yo, yo pran pòz ankò. Wè yo bare anlè a, Ti Manno te fè bare anlè a pou yo te ka fè kòb avèk yon manm nan gouvènman an. An palan de kiyès? An palan de kiyès nan gouvènman an? De nèg 90 yo. Wi, kiyès nan gouvènman an nèg yo te bezwen fè kòb ansanm avè l? Chè, trè byento, m gen pou m lage l. Wè gon lè m te di w mwen m ap lage, m gen pou m pale. Ann pran egzanp, èske m mache? M pa mache. Lè m bezwen bal, kò e nèg sa yo te konn al dèyè bal pou mwen? Ki nèg sa yo? Tankou menm nèg 90 yo. Men Kempès, èske w pa ka fè nou jwenn kèlke non e otorite yo, nèg nan lapolis ki konn kolabore ansanm avè w? Ba nou kèk non non. Non, ban m di w byen. Wè mwen menm m se yon nèg ki gen grenn nan mouda m. Eskize pou tout moun k ap tande m yo. Wè mwen m depi m te gen yon moun nan gouvènman ki te konn ap finanse m, tankou jan m wè y atake je pèp la m t ap bay non yo. Oke? Ni nan pouvwa m t ap bay non yo. Oke? Mwen menm lè w wè m bezwen konprime, bezwen fè travès, se menm nèg sa yo ki te konn ap fè travès pou mwen. Wi. Lè w pale de travès, sa vle di kisa? Travès, lè m bezwen zam oubyen bal. E yo konn annik di m konsa yo gon moun ki gen tèl manch long pou vann. Ou pa konprann. Mwen menm m gen dwa di konbyen kòb yo annik ban m di anben al dèyè l, yo pote l ban mwen epi m ba yo kòb yo. Bon, jounen jodi a nèg sa yo y alye m yo te ye. E paske yo mal kanpe. Gen bagay y ap vin pwopoze m, m wè bagay y ap vin pwopoze m, y ap vin mete m choke. Plis ke janm cho a. M ta renmen di moun Solino, ban m di nou byen. Moun Kempès pa nan kont avè nou. Sa fè 1. Moun Bèlè pa nan kont ansanm avè nou. Oke? Nou menm rete kè kal. Bagay yo di w, wi Bèlè ap pote boure sou Solino. Pa gen bagay sa yo bò kote nou. Oke? Se yon ti gwoup vòlè. Ou wè pou kounye a la, nèg sa yo nan 30 an pa anba mòn Dede. Nèg sa yo se pran. Pou nèg sa yo ap chache moun ke moun Kempès. Fò yo ta fò yo ta se pwòp tèt yo wi. E alye m yo te ye. Kòb lekòl la e mwen menm. Kòb lopital la e mwen menm. Ou pa konprann? Kòb kay la e mwen menm. Yo bezwen fè pwogram e mwen menm. Kempès, Epi pou kounye a, y ap. ou menm kòm yon alye sur Izo avèk, nou kapab di Luckson nan Savyen, èske yon jou sa pa moute nan tèt ou pou ta ramne Izo avèk Luckson a la rezon, yon fason pou nèg yo ta fon poze sou zak banditism ke y ap fè sou popilasyon an? Bon, ban m di, gon lè m te pale, frè m, ban m di w, dèyè tout nèg gentan gen zam nan men yo. Se pa pote boure a pou vin dèyè zam nan men nou nan geto a. Se dyalòg. Si w vini pou w vin pote boure nan geto a, nèg la li menm li gen zam, li gen bal, li p ap janm gade w non. Èske w konprann? Bagay pa fèt pa lafòs. E nèg la e chita l chita, zam vin jwenn li. Ou pa konprann, fò w ka pale ansanm avè l. E li pa sòti. Ann pran egzanp tou. E sèl je pèp ki pwoblèm nan nan peyi a? Non. Sa vle di je 9 se pitit madan marye. Je 9 se pitit madan marye, pa vre? Je pèp e pitit fanm deyò. Nèg sa yo e pa vòlè yo ye. Nèg sa yo chak jou y ap vòlè kamyon. Ou konprann sa m di w lan? W ap gade Babekyou k ap di konsa, o wi, bwa kale. Lè l t al kase kay Ti Tony an. Bon, lòt bagay, la sèl diferans, mwen menm m pa pou je pèp, m pa pou je nèf, men sèl bagay nou menm nou remake kòm jounalis, e nou wè je pèp li menm li plis bay pèp la bwa kale. Pase nan ka de kidnaping, nan sa nou wè nèg yo ap fè, nèg Luckson yo, nèg anba yo bò vilaj la, nèg anlè nan gran ravin, nèg Vitelòm yo, nou plis wè se ti malere, ti malerèz. Mwen menm m pa vote kòmsi kidnaping oubyen deblozay nèg G9 yo ap fè. Se vre nèg G9 yo fè va sou gwo biznis yo, men kounye la pi gwo pwoblèm nan ke popilasyon vin gon ralbòl avèk nèg je pèp yo, se paske se plis ti pèp la nèg yo fè soufri. Ban m di w frè m, ok, on mal, lè w pran on kamyon, on kamyon gran nèg ou pran, malèrèz la konn sot pran kòb eskont wi, wi, kounye w detounen kamyon sa, hein, nèg tankou Tayson konsa k ap pran kamyon Kafou Douya, malèrèz la lè konsa w pran kamyon l, se on eskont li t al pran labank wi, w a konprann sa m di w lan. Le poukwa fò yo pa t ladann menm. Nèg sa yo e zak y ap fè. W ap gade anndan azil kominal frè m. E paske w pa ka al la. La se e la nèg yo mete kontenè, yo mete kamyon wi. Chaje wi frè m. Fò chodyè a pa bouyi yon sèl bò. Se pou sa w wè la, w ap wè toujou pa gen lapè nan peyi an. E lè nèg yo tou ap fè peyi y ap di, y ap di nèg a zam yo sa. Lè y ap fè peyi, yo pa sou fè peyi. Kempès, la chasse aux sorcières dèyè bandi lanse. E Frantz Elbé, nou wè nèg yo di y ap degaje kou mèt Janjak pou yo eradike bagay bandi nan peyi Dayiti. Malgre nou wè nèg yo se fim y ap fè. Men èske ou menm, menm jan gen anpil nèg k al finanse bandi, k ap bay bandi yo zam nan geto yo, epi se menm nèg sa yo ki lage koukouwouj dèyè bandi yo, èske Kempès pa ka tou li menm met kaka chat la deyò, ba nou kèk grenn non nan lapolis la, bay nou kèk nèg nou konnen ki konn kolabore, e avèk dè prèv, pa egzanp, dè voice note, dè screenshot, yon seri de SMS ki wo kòmandman lapolis la, ikonpri otorite yo. Ok, ban m di w frè m, wè mwen menm m di w sa ankò, m se yon nèg ki gen kran, m konnen m fèt yon jou yon lè pou m mouri, ou pa konprann sa m di w la. Wè si m te gen ni otorite ni nan lapolis ki te konn pale avèk Kempès yon jou, m t ap zole. Ki te konn bay Kempès zam yon jou, m t ap di l. Ok frè m, m pa di w byen, si nèg baz Kadebètis yo konn annize, Kempès, m gon moun ki gon manch long wi, m sanble fin fè pri l, w a pale avè m. Men menm yo menm ki pote l, ni bal la. Nèg sa yo alye m yo te ye frè. M di w sa ankò, se alye m nèg sa yo te ye. Ou konprann, se paske nèg yo vin pwopoze m de seri de bagay, m pa vle l. M wè nèg yo se chofe yo ta vle chofe m plis. Lè m di w nèg yo tankou nèg k ap vin sou ti manno yo, w a konprann frè m. Ok Kempès, m tande w. Men Kempès, onèt ansanm avè m, paske pou listwa e pou laverite se tout lemond antye k ap tande w la. Di nou non Kempès, paske nou konnen ou izole anndan kote w ye nan Belè. Kòman Kempès fè jwenn mwayen pou li achte minisyon avèk zam pou l konbat tout nèg, jan w di yo, nèg 90 yo, nèg G9 yo? Ban m di w byen, w ap tande frè m. M ap tande w Kempès. Mwen menm, kòm ou sot di, men ki alye, e pa se, e nan je pèp, se len e de lòt, w a konprann sa m di w lan. La, si m konn annik gen bal, bal mwen pral fini, alye m voye bal pou mwen. W a konprann sa m di w lan. Lè mwen m bezwen gen zam, w a konprann sa m di w lan, m pa renmen nèg nan gouvènman, ni polisye, ni iks, paske m pa ka antrave moun. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di m gen dwa ap sanble. Oke frè m. Sanble an, m gen dwa rele yon alye, m di m gen tan, m bezwen achte yon manch long. Ou konprann sa m di w lan? Alye a di m konbyen kòb m manke, m di l m manke tan, li voye l ban mwen. Oke frè m. Oke. M pa pral antrave ankenn moun, ni nan gouvènman, ni polisye ki pa konn anyen arevwa avèk Kempès. Oke. Mwen menm m ap redi w sa ankò, nèg sa yo wè t kanpe konsa la, nèg sa yo alye m yo te ye. Tankou pifò nan polisye ou wè t Solino. Oke. Pifò e pifò nèg 90 yo, se alye m. Sa k fè deblozay la pral pete, m di w men pou men kijan deblozay la pete. Nèg la pa ka, m pa ka konnen m ap goumen, m bezwen antre lakay mwen. Pou di m ou pral vin pote kidnapin ban m kenbe. Hein? Ou bezwen antrave m. Ou bezwen moun Bèlè te kouri dèyè m. E al mande yon moun Bèlè, yon moun Ri Timas, si n janm gen bagay sa nan zòn nan. Ok, ok. Enben, Kempès, fè yon ti pale nou nan de Mackendy, selon enfòmasyon ki rive jwenn nou ki ta tonbe nan baz 90. Bon, Mackendy la li menm, se li menm ki kòmanse gè a, frè m. Ok? E yo te bay sa. Se misye, pou yon basen dlo, e li te kòmanse gè a. Ou konnen pandan l kòmanse gè a, li tou kanpe avèk nèg yo. Lè sa, m pa kache di w misye tire sou mwen, frè m. Se li k kòmanse gè, li soti nan Belou, Wouzil nan men l l ap bay bal. Lè cha antre sou nou nan ri Timas lan, lè sa nèg yo di, se otaj, w ap tande frè, gen nenpòt 40 kidnapin nan ri Timas, yo pral delonje. Epi manti nèg yo vini se kase boutik, ou konn sa m di w, Mayenzi desann menm desann cha l, Mackendy Sore a. A gad l ap di, boule sa, men kay entèl, men kay entèl. Ou konnen pa gen yon bagay w ap fè pou lanati pa leve kont ou. Kanmenm, kanmenm. Depi e mal w ap fè frè m, on lè w ap pot tèt ou vini. Enhen, w ap pot tèt ou vini. Anben frè m, an mete antèn sou Mackendy. Ou pa konprann. E pa sou sèl Mackendy yo met antèn non. Ou tande frè? Ok, m tande. Mwen menm, nou pa pral pran inosan, menm pou jwèt. Ou wè nèg sa yo menm y ap fè vakam pran inosan, o wi moun sa konn desann kot Kempès se konn ap ba l kòb yo jwenn li yo touye l. Se pa vre? Moun sa li soti nan Bèlè yo jwenn li yo touye l. Nèg sa yo e lach yo ye. Men grenn nan mouda w pou afwonte m. Ou konprann? Nèg a zam wo, nèg a zam pa tiye inosan. E nou tout ki te konn vin kot Kempès la, yo tout wi. Yo konn pa bay ti malere yo tan non pou m sèvi yo non. Chak jou yo gen pwoblèm wi. Kay la e Kempès, lekòl la e Kempès, lopital la e Kempès, hein, pwogram nan e Kempès. Kounye a, pou nèg sa yo t ap chache moun fò yo t ap chache pwòp tèt yo, pou nèg sa yo t ap si. Kempès pou listwa e pou laverite, di nou non, kisa k ap fèt, kòman bagay yo ye anba nan Bèlè? Bon, m salye nou tout nèt an jeneral, tout moun k ap tande m, tout moun Solino, Basya, Aritimas, Bèlè, ok, tout moun an jeneral. E Kempès, di m non, di m non, sa k pase, sa k gen anba nan Bèlè, Kempès? Bon, m ka di w frè m, toujou gon rimè k ap kouri ke nou menm, nou gen pou n atake Solino, nou pa t janm nan gè avèk Solino, menm pou jwèt. M pa t janm gen foli tou pou m pran Solino. E mwen menm tout, se vizyon m antre lakay. Ok. Monchè, gon bagay k ap deplwaye nan zòn anlè sa yo. M ka di w, tankou nèg Ti Manno, lè chanpay la t ap koule, t ap debouche, pa t gen moun ki te konnen. Ou konprann sa m di w lan? Kounye a, jounen jodi an la, nèg yo, inisyativ yo la, se yon pakèt nèg yo pran pòz yo bare anlè a. M ka di w, ou gen Ti Manno, ou gen Daniel, Daniel la se yon polisye. Ou gen Romario, misye se yon polisye. Gen Robinson nan sa se yon atache li ye. Ou gen Annivway, ou konn sa m di w lan, ou gen youn ki rele Angelo. Nèg sa yo ap pran lè plezi yo, se pran moun pran pòz y ap chache nèg Kempès, o wi, pou chache timoun Bèlè pran yo touye yo. E le poukwa, m pral di w ankò, ou gen Ti Manno, si m manti l ap moute radyo pou l demanti m. Nèg sa yo gen yon gran vita wouj. Vit tente 100 plat ki pran pòz y ap chache nèg Kempès epi nèg sa yo tou ap fè kidnapin. Ou konprann sa m di w lan, an solo. Sa m di w, pwoblèm mwen genyen avèk Dèlma 2. E Dèlma 2, e la m fèt, e la m grandi, e m grandi ri Timas tou. Ou konprann sa m di w lan, frè m. Dezyèm pwoblèm, se vin gen avè m. E poutèt sa m ap korije kamarad la m t ap tande l la, ki di nèg Ti Manno yo konn pote kidnapin mwen pou m al sere. Men ni, m ap korije kamarad la. Misye te vin pwopoze m, ou konprann, pou m te kenbe bagay pou li. M di, monchè, An palan de kiyès? An palan de kiyès? An palan de Ti Manno, nèg 90 yo. Kisa l te pwopoze w pou kenbe pou li konsa, Kempès? Kidnapin. Ou pa konprann sa m di w lan. Kidnaping? M di, wi. Ok. Sa vle di la, se kleng li ap fè l pou pote pou m kenbe l. M di non frè, ban m di w byen. Ou wè la se nan sosyal nou ye. Ou wè kijan Bèlè ap fonksyone. Ou wè kijan ri Timas ap fonksyone. Bon, misye la te kòmanse ap ralanti sou mwen. Ou konprann sa m di w lan? Pou kidnapin, nèg sa yo ap fè, nèg sa yo t kidnapè. Bagay ap di w nèg Bèlè, ou Kempès, se sela. Mande tout moun nan ri Timas. Nou pa janm fè bagay sa yo. E Ti Manno konnen tou kijan mwen menm mwen fonksyone. Men Kempès, tout moun konnen, men Kempès, tout moun konnen Kempès se alye Izo, se alye Ti Lapli, se alye Vitelòm, e tout moun konnen nèg sa yo fè anpil kidnaping, èske endirèkteman ou pa enplike? Paske nèg sa yo se alye w. Ban m di w byen frè m. M pral di w sa m pral di w lan, men ni. Ou gen dwa ap mache, tankou eskize pou ekspresyon an wi, depi w ap, lè fi ap mache a yon moun ki bouzen, yo toujou konnen e bouzen w ye, an pou pa sa. Ou pa konprann? Èske w konprann sa m di w lan frè m? M ka alye tout nèg sa yo, se je pèp, gen je nèf. Nou renmen je pèp. Ou pa konprann sa m di w lan? Yo menm yo gen dwa ale, yo menm yo gen dwa ap kore m. Ou pa konprann sa m di w lan? Si m bezwen yon bagay, yo alye m. Ou pa konprann sa m di w lan? Yo voye l ban mwen. Ou pa konprann sa m di w lan? La, m pral di w nèg sa yo, yo pran pòz ankò, wè yo bare anlè a, e Ti Manno te fè bare anlè a pou yo te ka fè kòb avèk yon manm nan gouvènman an. An palan de kiyès? An palan de kiyès nan gouvènman an? De nèg 90 yo. Wi, kiyès nan gouvènman an nèg yo te bezwen fè kòb ansanm avè l? C'est très bientôt, m gen pou m lage l. Ou wè gon lè m te di w mwen m ap lage, m gen pou m pale. Ann pran egzanp, èske m mache? M pa mache. Lè m bezwen bal, kòman nèg sa yo te konn al dèyè bal pou mwen? Ki nèg sa yo? Tankou menm nan 90 yo. Men Kempès, èske w pa ka fè nou jwenn kèlke non e otorite yo, nèg nan lapolis ki konn kolabore ansanm avè w? Ba nou kèk non non. Non, ban m di w byen. Ou wè mwen menm m se yon nèg ki gen grenn nan mouda m. Eskize pou tout moun k ap tande m yo. Ou wè mwen depi m te gen yon moun nan gouvènman ki te konn ap finanse m, tankou jan m wè y atake je pèp la m t ap bay non yo. Oke? Ni nan pouvwa m t ap bay non yo. Oke? Mwen menm lè w wè m bezwen konprime, bezwen fè travès, se menm nèg sa yo ki te konn ap fè travès pou mwen. Wi. Lè w pale de travès, sa vle di kisa? Travès, lè m bezwen zam oubyen bal. E yo konn annik di m konsa yo gon moun ki gen tèl manch long pou vann. Ou pa konprann? Mwen menm m gen dwa di konbyen kòb yo annik ban m, m di anben al dèyè l, yo pote l ban mwen epi m ba yo kòb yo. Bon, jounen jodi a, nèg sa yo y alye m yo te ye. E paske yo mal kanpe. Gen bagay y ap vin pwopoze m, m wè bagay y ap vin pwopoze m, y ap vin mete m choke. Plis ke janm cho a. M ta renmen di moun Solino, ban m di nou byen. Moun Kempès pa nan kont avè nou. Sa fè 1. Moun Bèlè pa nan kont ansanm avè nou. Oke? Nou menm rete kè kal. Bagay yo di w, wi Bèlè ap pote boure sou Solino. Pa gen bagay sa yo bò kote nou. Oke? S on ti gwoup vòlè. Ou wè kou kounye a la? Nèg sa yo nan 30 an pa anba mòn Dede. Nèg sa yo se pran. Pou nèg sa yo ap chache moun ke moun Kempès. Fò yo ta, fò yo ta se pwòp tèt yo wi. E alye m yo te ye. Kòb lekòl la e mwen menm. Kòb lopital la e mwen menm. Ou pa konprann? Kòb kay la e mwen menm. Yo bezwen fè pwogram e mwen menm. Kempès, Epi pou kounya y ap. Ou menm kòm yon alye sur Izo avèk, nou kapab di Luckson nan Savyen, èske yon jou sa pa moute nan tèt ou pou ta ramne Izo avèk Luckson a la rezon, yon fason pou nèg yo ta fon poze sou zak banditism ke y ap fè sou popilasyon an? Bon, ban m di, gon lè m te pale, frè m, ban m di w, dèyè tout nèg gentan gen zam nan men yo. Se pa pote boure a pou vin dèyè zam nan men nou nan geto a. Se dyalòg. Si w vini pou w vin pote boure nan geto a, nèg la li menm li gen zam, li gen bal, li p ap janm gade w non. Èske w konprann? Bagay pa fèt pa lafòs. E nèg la e chita l chita, zam vin jwenn li. Ou pa konprann, fò w ka pale ansanm avè l. E l pa sòti. Ann pran egzanp tou. E sèl je pèp ki pwoblèm nan nan peyi a? Non. Sa vle di je 9 se pitit madan marye. Je 9 se pitit madan marye, pa vre? Je pèp e pitit fanm deyò. Nèg sa yo e pa vòlè yo ye? Nèg sa yo chak jou y ap vòlè kamyon. Ou konprann sa m di w lan? W ap gade Babekyou k ap di konsa, o wi, bwa kale. Lè l t al kase kay Ti Tony an. Bon, lòt bagay, la sèl diferans, mwen menm m pa pou je pèp, m pa pou je 9, men sèl bagay nou menm nou remake kòm jounalis, e nou wè je pèp li menm li plis bay pèp la bwa kale, pase nan ka de kidnaping, nan sa nou wè nèg yo ap fè, nèg Luckson yo, nèg anba yo bò vilaj la, nèg anlè nan gran ravin, nèg Vitelòm yo, nou plis wè se ti malere, ti malerèz. Mwen menm m pa vote kòmsi kidnaping oubyen deblozay nèg je 9 yo ap fè. Se vre nèg je 9 yo fè va sou gwo biznis yo, men kounye la pi gwo pwoblèm nan ke popilasyon vin gon ralbòl avèk nèg je pèp yo, se paske se plis ti pèp la nèg yo fè soufri. Ban m di w frè m, ok, on mal, lè w pran on kamyon, on kamyon gran nèg ou pran, malèrèz la konn sot pran kòb eskont wi, wi, kounye a w detounen kamyon sa, hein, nèg tankou Tayson konsa k ap pran kamyon Kafou Douya, malèrèz la lè konsa w pran kamyon l, se yon eskont li t al pran labank wi, w a konprann sa m di w lan. Le poukwa fò yo pa t ladann menm. Nèg sa yo e zak y ap fè. W ap gade anndan azil kominal frè m. E paske w pa ka al la. La se e la nèg yo mete kontenè, yo mete kamyon wi. Chaje wi frè m. Fò chodyè a pa bouyi yon sèl bò. Se pou sa ou wè la, w ap wè toujou pa gen lapè nan peyi an. E lè nèg yo tou ap fè peyi y ap di, y ap di nèg a zam yo sa. Lè y ap fè peyi, yo pa sou fè peyi. Kempès, la chasse aux sorcières dèyè bandi lanse. E Frantz Elbé, nou wè nèg yo di y ap degaje kou mèt Jan Jak pou yo eradike bagay bandi nan peyi Dayiti. Malgre nou wè nèg yo se fim y ap fè. Men èske ou menm, menm jan gen anpil nèg k al finanse bandi, k ap bay bandi yo zam nan geto yo, epi se menm nèg sa yo ki lage koukouwouj dèyè bandi yo, èske Kempès pa ka tou li menm met kaka chat la deyò, ba nou kèk grenn non nan lapolis la? Bay nou kèk nèg nou konnen ki konn kolabore e avèk dè prèv, pa egzanp, dè voice note, dè screenshot, yon seri de sms ke wo kòmandman lapolis la, ikonpri otorite yo. Ok, ban m di w frè m, wè mwen menm m di w sa ankò, m se yon nèg ki gen kran, m konnen m fèt yon jou yon lè pou m mouri, ou pa konprann sa m di w la. Wè si m te gen ni otorite ni nan lapolis ki te konn pale avèk Kempès yon jou, m t ap di w li. Ki te konn bay Kempès zam yon jou, m t ap di l. Ok frè m, m pa di w byen, si nèg baz Kadebetis yo konn annik di, e Kempès, m gon moun ki gon manch long wi, m sanble fin fè pri l, w a pale avè m, men menm yo menm ki pote l, ni bal la. Nèg sa yo alye m yo te ye frè. M di w sa ankò se alye m nèg sa yo te ye. Ou konprann se paske nèg yo vin pwopoze m de seri de bagay m pa vle l. M wè nèg yo se chofe yo ta vle chofe m plis. Lè m di w nèg yo tankou nèg k ap vin sou ti manno yo, w a konprann frè m. Ok Kempès, m tande w. Men Kempès, onèt ansanm avè m paske pou listwa e pou laverite se tout lemond antye k ap tande w la. Di nou non Kempès, paske nou konnen ou izole anndan kote w ye nan Belè. Kòman Kempès fè jwenn mwayen pou li achte minisyon avèk zam pou l konbat tout nèg jan w di yo, nèg 90 yo, nèg Jenèf yo? Ban m di w byen, w ap tande frè m. M ap tande w Kempès. Mwen menm, kòm ou sot di, men ki alye, e pa se, e nan je pèp, se len de lòt, w a konprann sa m di w lan. La, si m konn annik gen bal, bal mwen pral fini, alye m voye bal pou mwen. W a konprann sa m di w lan. Lè mwen m bezwen gen zam, ou pa konn sa m di w, m pa renmen nèg nan gouvènman, ni polisye, ni iks. Paske m pa ka antrave moun. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di m gen dwa ap sanble. Oke frè m. Sanble an, m gen dwa rele yon alye, m di m gen tan, m bezwen achte yon manch long. Ou konprann sa m di w lan? Alye a di m konbyen kòb m manke, m di l m manke tan, li voye l ban mwen. Oke frè m. Oke. M pa pral antrave ankenn moun, ni nan gouvènman, ni polisye ki pa konn anyen arevwa avèk Kempès. Ok mwen menm map redi w sa ankò nèg sa yo wè t kanpe konsa la nèg sa yo alye m yo te ye tankou pifò nan polisye ou wè t solino ok pifò e pifò nèg 90 yo se alye m sak fè deblozay la pral pete m di w men pou men kijan deblozay la pete nèg la paka m paka konnen map goumen m bezwen antre lakay mwen pou di m ou pral vin pote kidnapin ban m kenbe hein ou bezwen antrave m ou bezwen moun bèlè te kouri dèyè m. E al mande yon moun Bèlè, yon moun ri Timas, si n janm gen bagay sa nan zòn nan. Ok, ok. Enben, Kempès, fè yon ti pale nou nan de Mackendy, selon enfòmasyon ki rive jwenn nou ki ta tonbe nan baz 90. Bon, Mackendy sa li menm, se li menm ki kòmanse gè a, frè m. Ok? E yo te bay sa. Se misye, pou yon basen dlo, li te kòmanse gè a. Ou konnen pandan l kòmanse gè a, li tou kanpe avèk nèg yo. Lè sa, m pa kache di w misye tire sou mwen, frè m. Se li k kòmanse gè, li soti nan Bilou, Wouzil nan men l l ap bay bal. Lè cha a antre sou nou nan ri Timas lan, lè sa nèg yo di, se otaj, w ap tande frè, gen nenpòt 40 kidnapin nan ri Timas, yo pral delonje. Epi manti nèg yo vini se kase boutik, ou konn sa m di w, Makenzi desann, menm desann cha l, Makenzi sa w wè a. Agad l ap di, boule sa. Men kay entèl, men kay entèl. Ou konnen pa gen yon bagay w ap fè pou lanati pa leve kont ou. Kanmenm, kanmenm. Depi e mal w ap fè, frè m, yon lè w ap pot tèt ou vini. Enhen, w ap pot tèt ou vini. Anben, frè m, an mete antèn sou Makenzi. W a konprann. E pa sou sèl Makenzi yo met antèn non. Ou tande, frè? Ok, m tande. Mwen menm, nou pa pral pran inosan, menm pou jwèt. Ou wè nèg sa yo menm y ap fè vakam pran inosan. O wi, moun sa konn desann kot Kempès, se konn ap ba l kòb yo jwenn li yo touye l. Se pa vre? Moun sa yo soti nan Bèlè yo jwenn li yo touye l. Nèg sa yo e lach yo ye. Men grenn nan mouda w pou afwonte m. Ou konprann? Nèg a zam ou nèg a zam pa tiye inosan. Se nou tout ki te konn vin kot Kempès la. Yo tout wi. Yo konn pa bay ti malere yo tan non pou m sèvi yo non. Chak jou yo gen pwoblèm wi. Kay la e Kempès. Lekòl la e Kempès. Lopital la e Kempès. Pwogram nan e Kempès. Kounye a, pou nèg sa yo t ap chache moun fò yo t ap chache pwòp tèt yo, pou nèg sa yo t ap si. Kempès pou listwa e pou laverite, di nou non, kisa k ap fèt, kòman bagay yo ye anba nan Bèlè? Bon, m salye nou tout nèt an jeneral, tout moun k ap tande m, tout moun Solino, Basya, Aritimas, Bèlè, ok, tout moun an jeneral. E Kempès, di m non, di m non, sa k pase, sa k gen anba nan Bèlè, Kempès? Bon, m ka di w frè m, Toujou gon rimè k ap kouri ke nou menm nou gen pou n atake Solino. Nou pa t janm nan gè avèk Solino, menm pou jwèt.